w panse de sa? Mwen menm, jan de moun sa yo, depi yo gen ti koulè wouj, yo konn rasis. M pa renmen antre anba vant moun sa yo. Sa m ta konseye w, m pa ta renmen w al antre anba vant yo. Cheri, m poko anyen, yo nan chanm yo. Ah wi, ok cheri. Mama? Mami! Viens chérie. Ton empathie est le point fort de ton entreprise. C'est pas du tout ce que ton logo évoque et... Point fort de ton entreprise. C'est pas du tout ce que ton logo évoque et... C'est la première impression. Kote sè w cheri? Oh, rele sè w cheri. Ou konn papi p ap manje san ou. Mami, Jimmy a pare. C'était cool de te revoir, Hunter. Bonne chance pour le créatif. C'était cool de te revoir, Hunter. Bonne chance pour le créatif. Sa nou t ap jwe? Non, nou t ap pale kèk. Chita non, chita pou nou manje. Manje a pare. Sa l ye? Oh, j'ai hâte de goûter à toutes ces merveilles. Moi, je vais finir par me marier toute seule. Quoi ? Sois pas ridicule. Non, ce qui est ridicule, c'est qu'on n'offre pas aux célibataires de l'électroménager ou de la vaisselle comme on en offre aux jeunes mariés. Moi aussi, je mérite d'avoir une poêle fonte. Elle a pas tort. Alors, quel est le rapport avec notre dégustation ? Tout est relié, ça. Mami bèl jodi a wi, cheri, ou pa wè sa? Anpil. Fè atansyon. Kòman abitye. Ou tou pwofite ap jete. Tout tan w a manmi, ou pa janm konn si manmi w bèl. Non, jodi a m twouve manmi cute. Ban m fè yon bagay pou manmi. Celui au chocolat passe le test. Sa bon sa nèt wi. Siye pa ti pwa. Kisa w pou plen jan konsa? Ki travay yo bezwen pou w fè isi a? Ou plen vè yo twòp, e sak fè yo tonbe a wi. Antouka yo te sipoze vin fèl wi dayè yo te plen. Se ede l ap ede nou tou, ti sa w ap fè a pa yon pwoblèm, kite l ede nou, n ap ede l, l ap ede nou tou. Kote ba yo, nou ba li yo non. Antouka, men Je te demandais pas l'analyse de ton Juste envoyer sur le logo. Si tu veux développer. Manmi chita non. Mwen kanpe toujou. D'une barre de chocolat. Cheri, ti manje pou mwen non, manje, yon ti manje wi. Ou genlè grangou wi papi. Wi cheri, fò m manje. Depi maten papi nan lari wi. Sèlman ti dejene a l te pran depi maten. Sa va, sa va. Depi m kòmanse bon ti je, paske m wè je a bèl. Wi. Jodi a, mwen sa va t sèvi nou byen. Sanble manje a genlè gou tou. Nou pral gade pou nou wè. Ou konnen nou fèk genyen li. Wi. Nou pral gade pou nou wè. Ah, sa e. Ebyen papi pa obsève anyen? M te konn manje. Sa te konn fè pi bon manje, bon m pa konnen. Lòt dam nan e frekan l te frekan, li pa renmen genyen non. Yo konnen ou menm. Oh mami, mwen renmen verite m pale. Menm menm non. Depi ti sèvant lan bon mezanmi medam kòm nou konn prensip lan deja e nou pa pale a sèvant lan nenpòt kijan non. Wi. Paske se yon moun k ap rann nou sèvis li ye, ede l ap ede nou. Ebyen papi m pa pale m pa pale di avèl non. Ou pa janm manje anpil ou menm. Non wi si mwen deja. Mami li te manje maten an. Cheri sèvant lan genlè pa mal non. Papi gentan goute manje a depi l di l pa mal li pa mal. Li ta sanble li pa mal non. Kòm nou pa konn kijan li fèk kòmanse nou pa konn kijan la ye. Ebyen mami, ou pap manje anpil? Non, pa tèlman. Ah bon. Maten an m te manje yon ti. Konn mami deja gwo deja. M te manje yon ti bannann maten an. M pa manje anpil. Mami ji sa. Ji an bon. Ah bon? Ok. C'est super. Oh. Al wè si diri an bon. Depi papi w di diri a bon. Oh, papi konn fè manje? Non, non, papi, kenbe sa cheri. E sa k rive m la wi sista, m ap manje epi m ap Tèlman manje a bon. E sèvant lan k prepare tout bagay yo nèt? Wi. Ou pa wè kounya manmi ap rele nou ke manje a pare? Li genlè vle fè mye ke sa k te la avan. An palan de sa cheri, kòman w ye? Byen, mwen anfòm. Kòman jounen an te ye? Anfòm? Wi. Byen fèt jodi a. Wi. Mwen se. Ah bon? Mwen pa konn manje anpil. Mwen sou manje. Ah, papi, m pa pran manti maten, m pa t manje, m pa t pran dejene. Men m tèlman grangou. Sa fè m ap di w fò w manje pou gwosi, ou pa ka pa vle manje, pa vle manje. L ap bwè BBL, papi. BBL l ap bwè. M pa pran anyen tande. M wè l. Eh, nou pa goute vyann nan pou n wè kòman l ye? Vyann nan bon. Ou ko goute? Pou mwen l bon, m goute. Goute vyann nan, papi, kòman l ye? Oh. Oh, konsa, yo konn fèk sot andeyò. Sa se te pa chanje. Li p ap chanje, papi. Li p ap chanje. Yo konsa, yo konn fèk sot andeyò. Se depi nou respekte l, depi l santi l alèz, l ap rete fè anpil travay. Wi, men fò l pa anlè tou, papi. Kama, rele, rele sèvant. Rele sèvant la pou nou felisite l. Mande l ankò, papi di m pa derespekte li. M pa ka rele sèvant, bon. Christoo, konsa m ap. Konsa w te tande non an? Wi, bwè konsa l vin rele depi lè l vin la. Nou, sa vle di nou poko abitye a nou, nou poko, nou poko. Non, papi, an nou ka sèvant, wi. Epi papi, ou konnen nou pa la nan lekòl tou. Wi, nou pa vrèman. Nou pa twò chita. Christoo! Viens ici. Men mwen, wi, Manmi, wi, k ap rele w. Christoo. Apre sa, manje a bon jodi a. M ta swete nou kontinye konsa. N ap kenbe konsa. Pwochèn fwa, m p ap pran jan w ye a non. Fò w mete yon bagay ki plis pou mwen, ki. Mete yon ti mayo ki fèmen sou ou, tande. Ki fèmen sou ou. M sitou ret konsa, wi. Ou ka fè yon bon ti tan avè l. Epi, e pa w makiye bouch ou? Ou t ap sòti, ou t ap al nan kanaval? Ah, manman, pa bat cheri. Ebyen, manmi, m pale verite, ou wè bouch li tou nwa. Wi, se m pa wè demwazèl. Koulè bouch ou. Demwazèl nan kay la. Mezanmi. Antouka, m pa bliye. Konpòte w kòm yon moun k ap travay, tande. M vrèman satisfè. E manje a byen gou. Kenbe la. M mèt ale, wi, e sa n ap di. Mami? Mami? Mami gen. Ebyen papi, fò w konnen sa l gen, mami pa ka ap manje avè nou epi l leve l kouri. Talè cheri, ban m al gade sa manmi gen. Se mwen menm tou m pa konn sa. Ebyen fè apeti papi. Kòmsi m te ka di apeti tout moun koupe la wi, dèske mami pa byen. Egzakteman, paske maten an li te vin an bèl fòm, li te chita la avè m epi d'un coup li leve l kouri konsa. Oh! Non, sa ki etone kòmsi fason li leve l kouri a. Wi, mami pa t gen anyen. Sista, piga mwen an se. Ou bèl ide. Wi. Paske m pral gwo ti bebe mwen tou. Ou pa menm gen tan menm. Peu importe. W ap santi. Peu importe. Tout bagay mande sakrifis. Frè nou ye sè nou. M pa kwè manmi te ka gen yon bagay ki pi deranjan ke sa. Antouka, si se te yon, si se yon, si se yon sibstans vre, m ta plis renmen se yon ti gason paske ou deja asepte. Oh, sista, mwen Tati t ap rele m wi. Sa l gen la? M pa konnen, ban m eseye rele l. Petèt li ka gen yon bagay. Ale pou wè kanmenm. Ok. Kote l dat sa? Li fin bipe m kounya la m ap rele l m pa ka jwenn. Tati se yon moun ki tèlman renmen mache, sa ka rive w rele l nan telefòn li gentan lakay li. E pa manti non. L ap mache. Dènyèman m kwaze l nan lari san telefòn jòn. Vwala. Se yon moun ki mache anpil. M pa wè l non. Eseye rele l ankò pou wè. Men, li reponn. Alo Tati? Wi, m wè w t ap bipe m Tati. M rele w. Tout moun anfòm wi ak Jezi sèlman manmi ki pa twò anfòm. Bon, e dine t ap dine ansanm, epi manmi toudenkou li leve li kouri, m pa konnen kisa l genyen, sanble se li ale degele, m pa konn kisa l genyen. Ebyen, si w ap vin wè l Tati, mwen menm avèk Chili t ap pale talè an, nou te di petèt ke manmi ka ansent. Achte yon tès pou eseye vin konvenk li pou wè si se pa ansent. Tande Tati? Dakò. M ap tann ou wi. W ap fè zen sou do manmi. Ou pa menm konn si bagay la reyèl. M ta renmen manmi ansent. Ou ta renmen wi. Antouka, ok. Ou wè n ap fè konplo san manmi pa menm konnen non. Ebyen nou fini wi la. Manje a tou fini. Wi, m ap pèdi apeti. Lè sèvant lan vin desann. Vin debarase tab la. Ok. Kote li ye la? Madam, men gen yon madam deyò a wi k ap mande w. Li pa di w ki jan l rele? Li di m li rele Steph. Ah, ben, fè l antre non. E pou sa fè reyinyon, manmi? Ou konn Tati t ap vin la? Li pa di nou anyen. Wi, men li pa di nou anyen. Papi, ou te konn Tati t ap vini? Oh, oh, bonswa Tati. Kòman nou ye? Nou byen. Ou bèl wi Tati. Ah, cheri m. Tati, Tati. Al chita la. Vin non sista, vin la cheri. Bèl sa w bèl wi, kòman ye? Kòman ye la cheri a? Ou anfòm? Kòman ye cheri? Chita non, sa k rive pitit? Kòman nou cheri a? Tati vini tou limen, limen. Tande kò a pa bon. Ah, pitit o. Bagay yo anpil. Ki bagay ki anpil la? Ah, ou konnen. Piga ou pran non pitit. Sa bèl wi. Ooh, pitit o. M gen de gwo medam sa yo. Yo konnen la, yo konnen la. Yo konnen la nan kò m, ti gason, ti gason. Kòm m poko fè sonografi, m poko konn sa m ap fè menm. Bon, ou poko konn si w ansent, e mwen k pral di w si w ansent. Ooh, Tout bon sista? Oh wi. Ebyen manmi, ou ka kòmanse reyinyon kounya w ap tann yon lòt moun? Non. Sanble papi pa menm okouran de sa w pral pale a. Ou prese? Ann swiv toujou. Oh wi, wi, wi. Pa renmen sipriz. Ebyen, Tati n ap leve wi paske nou gen yon devwa fòk nou fin redije l. M panse n ap wè ankò. Oh, m pa dakò sista. Non. Manmi rele nou nan reyinyon e reyinyon de fanmi k ap fèt la. Manmi ap fin di tout sa l t ap di yo avan. Swa m pa bay devwa demen si Dye ve, oubyen m pa al lekòl pou manmi pa. Ou seryez la? Manmi e manmi nou l ye. Ou panse gen yon lòt sekrè l ka kache nou ankò? Sa k pou di men pa sipriz la e pa nan men Tati l ye. Tati ap ret la pou tout jounen. Ou panse Tati t ap fè yon bagay konsa? Pale manmi. N ap swiv. Antoulèka, se sista m t ap tann pou m te pale bagay yo pi byen. M pa ka kache w. Jan m wè la, m.